Devan zye nou la, devan lèzond, devan tout moun, nou konnen Fednaelle te gen yon bag nan dwèt li, Fednaelle te fiyanse. Devan tout fanatik yo, devan tout moun, Fednaelle te fiyanse. E sa gen prè de 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa nou konnen an, Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò. Nou te konnen Fednaelle te fiyanse. Ok, tout fanatik yo te konnen Fednaelle te fiyanse. Fednaelle te fiyanse 7 fevriye, jou anivèsè li, li te fiyanse. Ebyen, fanatik yo, sa gen 3 mwa Fednaelle pa gen bag nan dwèt li ankò. Fednaelle pa gen bag nan ankò, sa fè 3 mwa. Sa gen 3 mwa depi m pa gen bag nan dwèt mwen. 3 mwa ke m pa gen bag nan dwèt mwen ankò. E se yon chwa m te fè. Paske gen fanm ki t ap chwazi kenbe bag li. A el ka vann bag la, bag la ka, wa konnen. Bag la te ka vann, bag la gen lòt bagay li te ka fè. Men antanke m son moun ki respekte tèt mwen, m son moun ki, m son moun, m son fanm ki endepandant, m son fanm ki renmen travay, m son fanm ki kwè nan travay, m son fanm ki kwè lè m monte machin mwen epi m rive labank, m mande pou m pran kanè bank mwen, m al fè retrè pou pitit mwen, pou tèt mwen. M son fanm ki kwè nan edikasyon pitit mwen, m son fanm ki kwè nan demen pitit mwen, e sa k fè fanm sa, bouzen sa n ap gade la, fanm sa wè k al je kale sa, li gen ka, pitit li gen kanè bank, li gen kanè bank. E fanm sa met pitit li lekòl gwo kote. E fanm sa pitit li viv byen, pitit li respire byen. E fanm sa pa pè chay, li pa pè pitit, li pa pè depanse pou pitit li, li pa pè pou pitit li alèz. Fanm sa w wè la pitit li chak 2 semèn, 2 fwa pa semèn oubyen 1 fwa pa semèn, li fè makèt pou pitit li, bay pitit li manje sa l vle. Yes, fanm sa pa pè kritik. Fanm sa pa pè avanse. Si yon moun konnen se fanm sa w pral detounen, ou fèk kare. M gen fanatik sa yo dèyè, m gen bwa dèyè bannann sa yo, m gen towo sa yo, diva sa yo, limena sa yo dèyè m, ou panse m te ka fè. Bon, fanatik mwen yo p ap bay vag, mwen m a bay vag. Bon, fanatik mwen yo p ap bay vag epi mwen m a bay vag. Ou pa wè lame a? Ou pa wè lame Fednaelle gen dèyè l? Ou pa wè lame Fednaelle la? Ou pa wè foumi m yo? Fanm sa p ap bay vag. Fanm sa fanatik yo di tonnè boule, fanm sa pa ka bay vag. Fanm sa pa ka tonbe. Fanatik yo di tan pou m ta tonbe, tan pou m ta fè bak yo prefere peye pouse m. Fanatik yo di fanm sa p ap tonbe. Lè w gen yon fanm ki endepandant nan men w, fanm endepandant pa konn soufri. Fanm ki endepandant la ki kwè nan travay, ki kwè nan dola pa l la, dola sa k ap sòti nan pòch li an, li p ap soufri pou moun. Li ka soufri pou 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, men 7 mwa l ap di ase! Mwen di ase! Kòman konn chante a di? Fwa sa m di ase! Oh, menm m bliye chante a wi. M bliye chante a wi. M bliye chante a tankou de gout. Fanm nan di ase.